la an jwa pou yo pase 31 desanm 2018 la, 2021 an, pou yo antre nan ane nèf la k ap vini an. Ke Bondye beni nou. Pitit mwen, n ap kòmanse la. Men la, ou konn sa k genyen? Papa nou pa la, nou konnen papa nou mouri kite nou de a nou menm. Nou legliz, n ap mache silon legliz nou. A ke nenpòt lè yon gason vin koze avè nou, m kwè fò nou mete maryòz de sa. Mwen kwè sou ou e m kwè sou ou. Pa koute lajan pou pran tèt nou, oke? Men manman, ou konnen mwen menm m poko prè pou levanjil la non mwen menm. Ti sè m nan wi, men mwen menm ou wè m pa prè, ou wè sèl mwen k pa prè anndan kay la. Bon manman m ta swete pou ka priye menm jan mwen menm nan levanjil la pou ka ede gran sè m nan pou l ka priye pou l vin konvèti tou pou nou fè menm chemen. Men m wè l poko vle, antoulèka m ap priye pou li pou l fè menm chemen ansanm avè m. Mèsi. Pwoblèm. E jenòm sa a ki vini la, poukisa l vini? Paske m pa rekonèt li non. Bon, jenòm sa a, yon jenòm ki t ap pale avè m, e tou bon ki t ap pale avè m, men m pa t ko prezante w li. Men aswè a m vle fè sa wi, m vle prezante w jenòm nan, m te di w ki t ap pale avè m nan, se li menm sa. Pale m de ou non jenòm. Bon manmi, mwen menm, mwen se yon nèg ki mache legliz antanke kretyen, epi m kontre avèk sè a, m ap pa fè ti pale ansanm avèk li de levanjil, jis nou arive, nou nan pale, epi l vin asèpte ansanm avèk mwen, m chwazi ke m mande li pou l reprezante m avèk manman l, E li di m l ap fè sa, e jodi a ke li reprezante m manman l, ke se yon bagay ki trè bèl, ou konprann, se yon bagay ki trè bèl lè ke de moun fè menm chemen, ou konprann, gen de bagay tou, li di m, m pa konnen se ou menm manman an ki pa ede l, paske pou ki rezon, li menm li di m li te ankouraje nan levanjil la, li vin dekouraje nan levanjil la, kounye a la a mwen di l m ap fè ti pase poutèt pou m ka ede l nan kèk bagay li pa twò konprann nan Bib la. M pa konn sa w ap di nan sa. Manman, mwen menm m pa ka tande pawòl levanjil nou la non mwen menm. E m pral soti. Mwen menm m gen m prezante mennaj mwen tou e pa levanjil li ye non mwen menm. Bay mwen bay levanjil la nou konnen mwen m pa ladan. Degaje w pitit, m pap okipe w, lè Bondye ap antre w l ap antre w kanmenm. E ou menm pitit, pale m de ou non. Ou renmen jenòm nan? Wi manman, m renmen jenòm nan. Kounye a e desizyon pa w si w renmen l pou mwen pou w di m, mwen m byen renmen jenòm nan. Ou konnen tout moun ki fè pati de granmoun sa a, tout moun sensè yo ye. Depi levanjil, mwen dakò depi koulye a menm. Atake manman an di men ou levanjil ou fè pati a pase m ta renmen pou ta fè pati a pase pou ki rezon lè wap gade nan sòm 128 li di w ere lòm ki ere lòm ki krent a letènèl ki mache dan sè vwa pase son bèl bagay ou konprann lè yon moun gen krentif pou Bondye ou mache sou lòd li e demen si Bondye vle li pwoteje w tout kote w ye. Ou konprann? Kounye a la, m pral pase w mikwo a poutèt pou w ka pale ansanm avèk ti jenòm nan, poutèt pou w ka pale ansanm avèk ti demwazèl la, paske ti demwazèl la m renmen l, m asèpte fè yon bagay pou li. Mwen a levanjil ou a, depi w vini a levanjil la, ou pa vin fè anyen. Pran pòz ou se levanjil, epi ou pa anyen menm non. W ap vin bay pawòl. Manman men jenòm nan m te di w m renmen an mwen menm, ou konnen m deja pa nan levanjil la mwen menm, se ti jenòm, se ti tafya nou n ap bwè deyò a. Ou menm ki konnen ou pa asèpte m ap avè l, ou asèpte m ap avè l atou. Ou pa vle pèdi, si w pa vle pèdi m, w ap oblije asèpte. Mezanmi sa w ban mwen m ap dakò wi men Bondye ap chanje l e ou menm mesye ou levanjil? Bon ou wè la mwen menm pa levanjil. Mwen menm gen de pafwa lè w tande m bwè tafya mwen e lè sa m chante levanjil. Lè w wè m vin ansanm ak mennaj mwen, lè nou pran de babankou, nou fè anpil kou. Pase m pa bezwen di w mwen menm m konn fè mèvèy. M konn fè mèvèy. Men li ka mande w, ou ka mande l tou epi di w, ou ka mande epi y ap di w kijan l konn fè mèvèy ansanm avè w. Wi manman, jan w tande a se sa, se li ki mennaj mwen. Li e dyaspora li ye, li vwayaje, li gen kòb. Nou menm nou pa gen anyen ditou, nou menm nou ke pou nou pral levanjil, nou pral levanjil, se Bondye pou delivre nou. Se Bondye pou delivre nou. Mwen menm m pa, ou konn, nou konnen mwen menm m pa ladann. Men jenòm nan la, li ka jere nou. Si nou bezwen ti kòb, nou mèt mande m li, l ap ba nou. Sa nou di nan sa? L ap jere w, men lè Bondye ap beni n, l ap beni m. M ap tann. Pa gade sou gran nèg la anvan. Gran nèg la gen kòb ou konn kisa l te fè, lè Bondye ap ban mwen l ap beni m, tann toujou. Amen manman sa w di a se vre men nou ka tann m renmen jenòm nan wi mwen menm m renmen l e ti mennaj mwen li ye jan w wè la ti kòd mwen li ye ti mennaj mwen li ye m renmen l ou pa asèpte ok boo men jenòm nan vini se levanjil mwen ou gentan kwè l hein nan kisa w kwè l la kòman w fè konnen se levanjil. Pitit, m konn sa k fè w pale konsa. Mwen deja konn lè nou malere piga nou kite lajan entèrese nou non. Bib la plis ta entèrese nou pou koulye a la depi nou tande lajan nou tande telefòn nou jete bib la. Mwen menm map rete kote m ye a. Ou mèt pran lajan w. Mwayen lajan ameriken w lè Bondye vle pou l chanje w lap chanje w. Ah anben cheri eh banm yon ti bagay non m pa gen kòb pou m fè manje jodi a nou pa gen kòb pou nou manje non banm yon ti bagay pito al mete gaz nan machin nan wa tounen pita. Bon mwen se granmoun. Lè w tande m gen ti monnen nan pòch mwen. Yo te pa fè men kontwole m pa kontwole yo epi yo fè mouda m gwo tou. Se pa ki jan.